pase wè w yon lè konsa? Ou ka pase wè m. Sa p ap deranje w? Non, sa p ap deranje m non. Pa gen pwoblèm la bèl Shirley. M kontan wè w. Mèsi wi, ti nèg espwa. Wi, ti nèg espwa. Kòmkwa kite m ale vre, ou pa di m bon non ak dat nesans ou an. Ah bon matmwazèl, m di w sa deja, se ti nèg espwa. Bon non ak dat nesans ou an, e li k ti nèg espwa? Anhan! Non an pa lòt, se Malpougra bon lafwa. Kisa? Malpougra bon lafwa. Malpougra? Non m pa kwè. Malpougra pa m non. Wi, Malpougra pa w. M poko kwè. Fon ti desann pou mwen. Se mwen. Franchman, non. Wi, se mwen. Pou sa m fè w? Ou pa menm diy pou m ta menm moute nan machin ou an. Ah non. Alevwa pou ta ban m kòb. Pa fè sa, pa fè sa cheri. Labib di w pa rann mal pou mal. Ok? Men m sonje se la ou te mete m chita, ou te imilye m nan yon solèy. Poukisa? Pou lajan. Sa se vanite. E 3 m gen konsa. Ou t konnen m fè sa ki mal. Wè, ou te imilye m konsènan de pè kolo. Mwen m konnen m fè yon bagay ki pa bon. Wè. E mwen menm m prè pou m padone w, paske Bondye padone nou pou peche nou yo. E m prè pou m. Mwen pa merite tout sa yo. Wè. Men jounen jodi a, kiyès k ap retire m nan soufrans? Se ou menm. Mwen prè, m konn sa cheri, m konn sa cheri, m konn sa. M konn sa. E sa ap sèvi w pou leson. Pou pa janm fè bak pou lavi. Pa janm fè lach. Depi w kòmanse mete men w nan pat la, se reziyen w tann Bondye pou Bondye delivre w. Ah, poukisa m te aji mal avè w konsa? Pa fè sa cheri, pa fè sa. Fòk te gen sa. Fòk te gen sa mon amour. Ok, ou pa bezwen pè, ou mèt antre. Ou mèt antre, m ap tounen vin viv lakay madanm mwen. Ok? M ap tounen vin viv. Ann antre cheri. Ann antre, ann antre, ann antre cheri. Ann antre bebe, ann antre. Mande l anpil sajès kòm Salomon te genyen an, pou m te ka padone w. Kòman pou m koube m ankò pou m mande w padon? Ann ale cheri, ann ale cheri, se sèl Bondye ou merite mande padon cheri. M se yon lòm menm jan avè w ok. M deja pa m wi. M pran yon vye fanm. Mwen menm kote jwenn a fanm sa, m mete l la. M manke moun leve a isi a. Jodi a fè l 3 jou deyò. M mande kote l fè. Lè l pa la pou m ta mete manje sa. Sa e pou mwen fè sa m vle fanm nan. Sa depi lè l vin la. M pa kwè! M pa kwè! Rachel! Rachel! Wi? Yòl poko vin la toujou? Papa, jodi a fè l 3 jou deyò. M pa janm wè Yòl la. An Yòl poko janm parèt la? Se sak fè m oblije dòmi deyò la wi. Gade cheri. M al nan, m al nan radyo. M al nan televizyon. Cheri sak pase menm? Mwen la wi. Sa bonè konsa cheri wap kale kòw konsa? Sak pase menm manman? M pa konprann cheri. Sèl ak vant bon, pa gen bagay toufe ankò. Non cheri, pa gen sa cheri, pa gen bagay toufe. Men manman m toujou ap di m sa, men tout moun m renmen, kit li se matant mwen, nenpòt moun nan defi fè timoun li gon jan pou li kofre kò li menn. Enben yon lòt lè ma mete rad ki pou toufe. Kounye a lè w fin pran fredi la, w al pran bon bèbè pa vre? M pap pran fredi, m pap gentan pran fredi. Ou pap pran fredi an sa w di? Hein? Cheri ou konnen m sansib boo, fò w pa fè sa ankò. Pa fè sa. Dakò cheri. Dakò baby. Mete ti bagay fèmen sou ou, ou konprann? Pa gen pwoblèm. M konnen fò w kale kò w pou m ka wè w, m ap pran pasyans, m ap tann ou. Tande m ap tann ou, ou konprann? Ou konnen. M chofe vre men mwen menm m ka tann. M ap fè w ti tann. Sa w gen w chita pou kò w la, sa k pase menm? Anyen non. Ou bèl anpil konsa cheri. Mèsi. Mwa. M al nan biwo, m mache nan tout biwo Azèk yo nan zòn nan nèt m pa jwenn li. Bon tan w genyen ou ka mache dèyè l. M pa kwè yo te ka fè m sa. M te gen foli damou. M te wè sa pou ou. Men epa, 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 epa damou non Rachel. M te renmen fanm nan wi. M te renmen l. Men sa ka rive tou. Fanm ki marye avè w pa renmen w pa t damou l konsa. M pa kwè. Sa ka rive, yo ka rere kèk bagay paske peyi a se yon peyi pwoblèm li ye. Li ka gon pwoblèm, m pa kwè. Li kay bebe. Bon poko, poko, epa nan jou se manje w ap manje. Kòmsi w pa al ede m chache yòl. Hein? Hein Rachel? Chache yòl. M gon bagay pou m di w wi pandan se tan. E vre cheri, ou konnen m la pou ou cheri. Men lè m pral fò m sòti vre men. Madanm mwen bezwen mwen. M oblije chita. Ay fò m pran tan. Woy. Gen bagay sa m lè m deja abitye avè li cheri. Lè m bò kote w fò w pa sou mwen tèlman non kòm m pral pran lari. Ou konprann? Kite l. Yon bagay m gen pou m di w wi, si ke mwen pa di w pawòl sa, m pap santi m byen ditou. Menm tant m ta mouri, m pap alèz non. Oh cheri, ou met lanmò ladann kòkòt. Bonè konsa, sa m pral fè? Non, ou pa konn kisa l ye, men se paske. Non, pale pawòl mouri cheri, retire l pou mwen cheri, retire l. Poko mouri cheri. Se bagay, sa w genyen? Sa doktè a te di w? Pale avè m, mete m klè. Non, e pa doktè a non, lòt bagay wi. Kote w konnen w pral dèyè yòl mwen an? Gen pou li renmen limena, e nòmal, yo sòti, yo fè 3 mouvi deyò. Rachel! Ou pa retire manje ki te pou yòl? Hein? Pa gen ankò. Ti rès li yo te pou m avè w sèlman. Kiyès sa mwen menm? M pa kwè m ap ka manje. M pa bezwen manje. Toutan m pa wè yòl la mwen menm m p ap manje mwen menm. Evre? Vin pran anba. M p ap manje m di w. M wè pèsonn anndan m p ap manje. Kote la? M di w m p ap manje m di w toutotan yòl pa vini la m p ap manje. W ap mouri. W ap mouri. Yòl al kay bebe. Gade yon doulè. Wouyy. Lè fini Rachel potko gen moun ki vin kote m la? Ya cheri, retire m nan dout cheri, pale avè m, sa k pase? Ou di m doktè pa t di w anyen. E pa yon bagay ki ap, ki sou sante w w ap pale m oubyen yon bagay ki ap deranje w, kèlkonk, sa l ye cheri? Yon lòt bagay m gen pou m di w la. Bon, ban m tande w pito cheri. Apwopo de pitit la. Fòk nou pale men sa deranje m lè w pale de ti kòmandan sa fè m mal. Ya cheri kontinye m ap tande w. Ou ka pale anpil. Ok cheri, yon lòt bagay ou ta tande de mwen, w ap toujou ret avè m? Cheri, nenpòt jan m vle nan ou m kwè. Ou renmen m anpil? Anpil anpil. Ou wè sa tou. Se ou k zanmi m. E sa w di m pou m pran. M pa gen lòt moun ki zanmi m. Pi bon zanmi m se ou menm cheri. Ok. Epitou fò m di w pawòl la kanmenm. Nan nenpòt sikonstans fò m di w. Cheri m la pou m tande w. Apwopo de pitit la. Ti kòmandan, fò w pale de li kanmenm. Chak lè m tande bagay sa yo, tèt fè mal. M pa gen pou m di sa m ap di la wi non. Cheri, mwen menm avè w, nou s on sèl. Ou konnen pa gen anyen m pap fè pou ou. M prè pou m foule m nan dife pou ou cheri. Pa gen anyen m pap fè pou ou, ou konn sa byen. Ok cheri, pale a mari w. M di w m pap manje m di w. M ti pa nan bouch ou. M di w m pa nan manje m di w. Mouri apa. E paske kè w, e paske w pa.